Objektivite, travay. Pa kwè nan byen rive, pa kwè nan rive vit, kwè nan byen rive. Paske si w pa kwè nan rive vit, w ap presipite, w ap tankou dife pay kann. W ap fè yon bri, yo p ap tande w ankò. Men lè w kwè nan byen rive, lè w byen rive, ou stab, ou santi w byen rive, m p ap ba w manti, w ap wè tan toujou. Paske n pa imòtèl non, ou prale. Avan w mouri gen ti pwogrè ap fèt. Men depi ou kwè nan rive vit, ou pral presipite pase klaksòn pa. Lè w pral pran kou, se pa klaksòn nan pou use. Se pou use mwen anplis, se klaksòn pa mwen. E kèlkeswa kou ou fè, depi ou gentan devan obstak la, w ap antre ladan l. Klaksòn pa ka sove w. Pa presipite, merite pa presipite. Merite pa presipite, vwala. Yeah, machandiz ofri pa gen pri. Pa ofri tèt ou. Travay pou yo bezwen w. Paske depi machandiz la w ap ofri l, li pa gen pri. Si m gen kepi sa m achte l 20 000 goud, epi mwen vin ofri tèt m, li ka ban m 1000 goud pou li. Depi w ofri machandiz la, li pa gen pri. Ay la, men lè w chita, yo vin chèche w, ou fè pou w vle. Legim ou bèl, e komès ou bèl, kounye a se moun k ap machande l, ou tèt frèt. Men lè se ou k ap ofri tèt ou, e pa montre yon mòd de vi w pa gen. Ay yon mòd de vi w montre w pa gen, ka rann ou pral mal viv e li pral pouse w fè tout zak mal. Ou p ap vin, ou p ap onèt. Depi w montre w yon mòd de vi w pa gen, ou p ap onèt. W ap malonèt. Paske w pral travay pou w gon byennèt, san w pa t pran depi o debi, kounye a w vin pran akra pou kibi, lavi ap mande w pou ki bi. Ou konprann? Ou vin son nèg ki p ap konn fè ladiferans, depi w nan presipite. Ou wè mwen menm, m son egzanp pou tout ti jèn, m fè 5 an poze, aprè m tounen la. E tounen m tounen tout moun wè, e gen moun ki wè m te bay dlo nan zye m pou m montre m ka fè travay la, pou yo wè m. E m pa janm regrèt sa ret on tag pou mwen non. Vag te kriye. E kriye a tou m montre yo m t ap kriye pou yon bagay m ka fè. M te ka yon diplòm, m kriye pou yo ban m yon travay men fò m montre m pefèk nan travay la, m se yon moun ki ka fè sa yo mande m nan. Malgre w konn Ayisyen, si l ba w pot 2 blòk ou pot 4, li di se yon boug genyen olye l ogmante sou kòb ou. Men kanmenm, m fè le maksimòm pou m montre moun sa m t ap kriye pou li a, m ka fè l. Ti jèn yo menn, pa fè foli pou sa w pa genyen, travay pou sa w pa genyen yo, epi renmen tout sa w genyen yo. E pa janm sispann travay nan solèy pou w ka manje nan lonbraj. Ou konprann? Bon bagay, bon bagay, bèl, bèl, bèl repons, bèl repons. Maestro, maestro, sa w renmen, kisa w renmen nan vag? M konnen nou pral kolabore ansanm, m espere maestro ap tande m paske mwen entènèt li ap koupe. Maestro èske w tande m? Mwen tande w trè byen mwen. Entènèt maestro ap koupe. Entènèt ou pa cho wi maestro. Ok, ok. Maestro, kisa w renmen, kisa w plis renmen nan kolaborasyon w pral fè avèk Vag, kisa w plis renmen nan stil Vag, sa misye pote nan mizik la, nan endistri a? Donk, m pa pral di rabòday sèlman, de tout fason, moun ki pa konnen, Vag chante sou albòm Gabèl la. Gon bèl mizik la, yon konpa hit la, yon konpa ki cho Vag chante ladan l, e se pa nan stil rabòday li chante l, li chante l prèske tankou yon konpa. Ou menm Maestro, kisa w renmen nan Vag kòm atis? Bon, e fò m di w ke jan Vag di w la, nou t ap kolabore depi lontan. Sa vle di Vag se yon atis ke mwen konnen depi trè lontan. E m ka di ke, wè, tout konsèy ke li sot bay la, m ta renmen ke jèn vreman swiv li, paske Vag soti kote l soti an pou l rive la, pa gen manti, li travay di pou li fè l. E youn nan pwen fò Vag, pa gen manti, Vag, jan m sot di nou an, Vag Lavi gen pawòl menm, menm lè l rive devan Senpyè pou Senpyè ouvè pòt la ba li. So, sa vle di ke yon nèg konsa ki gen pawòl. Senpyè ap kite l nan men Sen Pòl mwen, e si l pa ta la. Sa kite kle a nan men Sen Pòl mwen. So, mwen menm, m gentan wè tankou fanatik y ap di anba live la la, melanje pawòl Vag Lavi gen avèk beat m pral mete an, avèk solo m pral mete pou m fè moun yo danse, pou m fè moun yo pran plezi an. Pou mwen, Vag Lavi son moun daprè mwen tankou ki ka menm fè yon EP an yon semèn, tèlman l gen pawòl. So, pou mwen, sa se pwen fò misye e sa se youn nan bagay vreman dan moman e se yon pwen fò, paske gade slogan, kòman slogan se yon bagay ki rete. Gade Kachap Zèl, gade sa k gen la baby, gade di yo sa. Donk pou mwen, lè w jwenn yon atis ki gen pawòl, ki gen slogan, ki gen pwovèb, jan w di an, Vag Lavi tèlman gen pwovèb, fò ke ta gen pwovèb ke nou ta pran pou nou ta mete la pou jèn yo ta aprann men ki pwovèb kreyòl ke Vag Lavi te kreye, te vin avè l. Wi. Nou vle make tan nou. Pou mwen, sa se donk pa gen e m konnen ke lè nou pral travay, paske nou pral travay byento, m ka di nan mwa davril la n ap planifye, paske ou konnen Vag la gen anpil pwogramasyon, e mwen menm gen pwogramasyon sou bò pa m tou, e donk n ap fè yon jan kanmenm, nou gentan planifye pou mwa davril lan pou nou travay, e se youn nan, pou mwen se pwen fò Vag Lavi, se fòs misye sa pa gen manti ladan l. Sa vle di ke ou konprann, pou mwen Vag Lavi se MNM rabòday la. Oh, bon bagay, mwen renmen sa. Misye gen pawòl. Sa yon bon pawòl. Ki vin anfas li, misye ka fè w kouri, misye ka swiv sou tèt li anvan, epi l pase pran w. Mwen renmen sa anpil wi maestro, son gwo pawòl ou di la wi, mwen renmen sa anpil, mwen renmen sa anpil. Wi, gwo deklarasyon. Wi, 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 mwen renmen sa anpil. Non, premye lè m kwaze a maestro a, e sou cha Dèlma, e maestro, nou pwouve sa n ka fè, e maestro wè tout bagay. Pase mwen m kite w konnen, mwen menm moun pa vle, m pa vle anyen pa pitye. Pase depi w pran yon bagay pa pitye, yon bagay ou fòse yo ba w, e menm jan lè w fè eksprè pou vant ou plen. Men fò w panse a konsyans ou, pou vant ou pa plen epi pou konsyans ou pa grangou. Epi, pito w bat pou vant ou te, konsyans ou plen, vant ou plen, li bon. Men lè konsyans ou vid, epi vant ou plen, konsyans ou pa plen, konsyans ou grangou. Sa di anpil. Pase mwen menm, karaktè m plis ke santiman. Ou konprann? E sa vle di m ap fight pou moun apresye sa m fè. E wè pou moun nan renmen m. Ou wè men lè w bagay. Pou fè moun ap di m pa t renmen w non, m vin renmen w. Bon m vin renmen. Fraz sa e bagay m renmen lè m kwaze yon moun. Wè a baz m pa t renmen w vre non, m vin renmen w. E gwo bagay, e tankou nan egzamen w ale. Pran ti B w pran peti A, ap fè m konviksyon e pa pou chans. Sa vle di la, moun ki di m sa m pap ba w manti, m gad pawòl sa yo fò lè m fè moun pa gon vag, m pap ba w manti, m pa fanatik ou vin pou. Paske se pou sa, m kwè nan sa anpil. A laj mwen m pa ka milyonè, m pa ka vin dèyè milyonè. Lanmò kab avanse pi pre m, pa se granmoun n ap granmoun. Men, fò w chèche respè a. A wè, si m mouri la, m pap ba w manti, m ap prale nòmal, san strès, san chagren. Paske m gentan bay pèp la sa m konnen an. Avan m te ka gen remò, m di si m fin mouri konsa pou pèp la pa gentan wè kiyès mwen ye. M pap ba w manti, m ap leve nan sèkèy la. M ap leve pou m vin fè konsa. Men mwen, kounye a, m pap ba w manti. Bon, mwen menm. M pa wè richès la, m pa wè anyen. Sa w gentan depase w, ou deyò nan game nan. E nou dakò. E kay la fò sòl la te gentan la, pou l te gentan alabaz. Ou konprann? Men mwen menm, èske m pa montre moun mòd de vi m pa gen. M se yon nèg k ap viv, m ap fight, m ap sezi sa m genyen, m ap panse pou m ka depanse. Paske m p ap depanse san m pa panse. Ou konprann? Avan w depanse, fò w panse. Se konsa. Bon bagay, on machin lirik. Bon bagay, bon bagay. On machin, on machin, on machin lirik. Vag, Ozetazini, se Kaliko ki reprezante. Kaliko Production. A, se yon Bon, mwen m ka di nou sa, mwen m se yon moun Bondye voye devan l dèyè. Nan game nan. An kote tout moun te imajine ki paradi epi mwen jodi a epi mwen m ap fè travay la pou m satisfè moun mwen m pa wè w ap wè m se yon nèg ki pa stab kote m ye a. A w ap wè se jwe lòt bò a, kouri jwe yon lòt. Pase kote m te, m te andeyò, m te nasyonal, m vin entènasyonal, m p ap ba w manti mwen m pa sou stab. Annik al lòt bò a stab. M vin tankou yon pèleren, Bon, mwen yon pèleren m ye, m vin tankou yon misyonè. Sa vle di la, m nan misyon. M la, m la, sa vle di m ap balanse l. Sa vle di m pa wè tankou pou m.